Big up tout moun, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl pa nou an, chanèl moman, chanèl verite a ki pa lòt ke Zenyèz TV. Jodi an la nan videyo sa nou pral pale de dosye Wendy, Wendy ki tonbe nan gwo cho sou entènèt la akoz Bob Kayou devwale ke mizik videyo Wendy an pa orijinal. Ebyen Bob Kayou lal dèyè yon ti pati nan sèn ki prezante nan mizik videyo Wendy an, li moutre ke Wendy se kopye li kopye l. Bob Kayou di l desi, gen anpil moun sou entènèt la ki te kòmanse ap lapide Wendy traka, gen anpil moun ki di tou si se te Mechans-T, chinwa yo tap gentan di yo pran nan Dubai bò katredal, ebyen Wendy ba yo yon kout Dubai bò katredal. Ebyen nan videyo sa m pral baw tout detay konsènan de ti pati sa, èske Wendy se kopye li kopye l vrèman oubyen èske Wendy te gen dwa sou sèn nan? So m pral ban nou plis detay konsènan de dosye sa, men si ou ta nouvo sou chanèl la nap di w pran ti tan abòne ansanm avèk chanèl la, plis aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, epi dè ke nou lage yon nouvo videyo wap jwenn notifikasyon kap di w ke Zenyèz TV fek lage yon nouvo videyo. Ok, de retou apre poz nan tout abòne chanèl Zenyèz TV yo, jan m te di nou an, nan videyo sa nou pral pale de dosye Wendy an, m pral eklèsi nou konsènan de dosye sa, paske selon Bob Kayou, li di ke Wendy se yon kout videyo bò katredal li ban nou paske gen sèn nan videyo Wendy an ki pa orijinal, Wendy se kopye li kopye yo. Prepare w, nou pral verifye ansanm èske Bob Kayou gen rezon oubyen èske li pa gen rezon. Ok, majorite nan nou konnen ke videyo Wendy an li choute Dubai. Ebyen Wendy lè li tap deplase, li deplase ansanm avèk staff li plis Will J nou tout konnen ki se moun kap reyalize videyo a. Ebyen Will J li menm kou li rive lòt bò a, li tcheke lòt videograf paske li menm sèlman pa tap ka jere pwojè a. E sak fè m gen dwa di yo pa deplase ansanm avèk tout staff yo konplè paske depans lan te gen dwa twòp pou yo. Imajine w pou ap peye tikè pou nenpòt 2 videograf. Konprann 2 videograf pou al Dubai e prefere w annik rive dèyè a w jis tcheke yon lòt videograf pou staff la ka konplè. Ebyen misye li menm li rive, jan nou ka wè li tcheke yon lòt videograf. E sak fè lè n al nan deskripsyon videyo Wendy an pandan Will J li menm li poste l, ann al gade ansanm, n ap wè li menm li tag videograf sa ki rele pwodiktè ou gen dwa wè ki make Jamal videograf. Ann al sou non l, nou klike. Lè nou al gade sou pwofil li, n ap wè misye li menm li baze l Dubai. Ann desann toujou, n ap desann, n ap desann. Lè nou al gade vrèman, nou wè gen youn nan sèn yo ki nan videyo Wendy an. Gade byen n ap wè, n ap wè sèn sa vrèman li sanble ansanm avèk kote machin nan li menm l ap vire a. Donk se la Bob Kayou li menm l al dèyè ti pati sa pou l afiche sou nèt la jis pou l montre ke videyo Wendy an li menm li pa orijinal. So, ann al gade. Nou pa konnen ki lè videyo Wendy an li choute. Nou tout nou pa konn ki lè l choute, men nou gade wè nou wè ti sèn sa ke videograf sa li poste a, li menm li poste l pandan ane 2020 an. Li poste l 26 fevriye ane 2020. Men mwen menm ansanm avè w nou pa konn ki lè videyo Wendy an choute, nou pa konn ki lè Wendy li menm li te Dubai. Èske sa vle di ke videyo Wendy an li pa orijinal pou sa? Non m pa dakò, sa k fè m pa dakò paske patnè sa oubyen videograf sa li fè pati de moun ki te la pou reyalize videyo Wendy an. Plis, nan videyo Wendy an gen 4 machin ki itilize, nou gen dwa wè gen 2 ki dekapotab, gen 2 lòt ki pa dekapotab. Pou fini, si videograf la fè pati de pwojè an, gen de pati ke Will J li menm li ta pral choute, li pa oblije choute yo si toutfwa l wè videograf la gentan genyen yo. Egzanp, m gen dwa di w, ti pati sa kote w wè machin nan ap vire a, imajine w, si videograf la gentan genyen l, Will J pa oblije al choute l ankò. Sa se pèdi tan, paske selon mwen menm, sa t ap rann pwojè a pran plis jou pou li reyalize. Ebyen, se tout verite sa m te pote pou nou konsènan de dosye sa. Pa okipe Bob Kayou k ap di nou videyo Wendy an pa orijinal, paske videograf la li te fè pati de pwojè a. E ti bout videyo ou wè Bob Kayou poste a, se yon ti bout videyo li jwenn sou kont Instagram videograf la, donk m sot moutre w kote l jwenn li. So, kounye a ou menm ou gen devwa pa w al anba nan kòmantè di m sa w panse de dosye sa. Pa bliye w sou chanèl pa w la, chanèl Zenyèz TV. Se tout enfòmasyon sa yo m te pote pou nou konsènan de videyo Wendy an. Kounye a m pral moutre nou Topson ansanm avèk Leroy ki nan gwo diskisyon sou entènèt la. So, m pote yon ti kal videyo pou nou sou dosye sa. Ann gade ansanm. Da ou nan house mwen wap byen trip, wap manje hotdog ti jezi, wap manje pen ti jezi, wap byen trip, wap bagay, wap pale kaka. So sa w te konprann, ou panse poum pran kòb poum achte ti bijou, poum achte ti bagay poum fè, poum flex mwen, poum mete m nice la, m ta pral pran, m ta pral ba w manje l? Animatè grapya, m ta pral ba w manje l, sa w ka fè m mwen? E pa nou non k fè m fè hit. E sak fè lè n pale kaka m moute nan live epi m di fanatik yo gèt manman nèg sa yo pase nou pa fè m fè hit. Ay bagay pou fè ti gratè an Ayiti ki pran w pou yon bagay ou pa yon mèd lewa. Ti atis kokorat ou ka fè ap pale nan live ap fè tenten mete yo fas a fas pou y ap goumen pou ou pou ka fè ti pou ka fè ti followers pou ka fè this. Topson pa konsa. E grenn met nan mounda m fè kòb e nan street m fè kòb lewa. Ok? Ou menm pou fon ti kòb, pou te fon ti kòb nan konpa a, fò bay nèg konpa yo tape bouda w. Mwen menm e nan street m fè kòb. Ok brother. Yeah. Ou te nan live wap vin di yo Topson e pa nan but li konn bay ti manti. Ti manti? Ou mande m 50 dola m ba w 100 dola. Ki manti m ba w? Ebyen m nan masisi avè w, fò m te annik vini pou m te fè w kado 1000 dola pou w te wè m te bòs. Fò m te fè w kado 500 dola pou w te wè m te bòs. Sa w ye pou m ba w 500 dola a? Kòb mwen, pwomosyon m fè a kòb mwen wi. Kòb mwen m peye radyo, m peye televizyon, m peye bag, m peye fè pwomosyon menm jan menm jan lebo yo fè l pou atis ameriken, nou pa gen lebo nan game nou an mwen menm m fè l a tèt mwen, m peye, m fè pwomosyon. Wap pale wap vin bay ti manti, ti sesi, ti sela, kòman ti manti a? Ou pa zanmi m ou ni kwè m konsa, ou mande m kòb m ba w kòb, bon m double sa w mande m nan. Epi wap ranse. Gen moun ki ka panse repwoche. M pa repwoche moun. But Leroy pa zanmi m. Lè w repwoche lè nèg la te zanmi w. Lè nèg la te zanmi w, nèg ou konnen lontan, epi lè w pa byen avèk nèg la wap vin pale sa w te konn fè pou li. But ou pa zanmi m brother. Ok? M rive Ayiti m nan El Rancho. M vin jwenn ou nan El Rancho a yon baz nèg. Ou bwè, ou bwè, ou bwè, ou bwè, ou bwè, ou bwè. Yo fout ou yon bil 115 dola. Nan El Rancho. Ou pa ka peye 115 dola, ou rele m apa ou di ti Jezi m gon bil 115 dola pou m peye la. M avèk Biggie Star, m tèlman, m tèlman sezi, m di yo men pa gen pwoblèm m ap peye 115 dola. Biggie Star te avè m lè sa, Biggie Star di sa k pase misye la? M di o Leroy papa, m parèt la m tande Leroy gentan bwè pou 115 dola la avèk baz nèg li yo. Li pa ka peye 115 dola. Kounye a Biggie di a pa gen pwoblèm Topson, kòm nou pral bwè la, nou pral relax, ma tou met ti bagay misye a sou li n peye l. Yon kokorat ou ye wi Leroy. Epi kounye a ou bezwen pale, ou bezwen pale, ou bezwen pale lè w nan live ou bezwen fè buzz oubyen m pa konnen se pou like ou wè Ti Jezi gen vizibilite a nan men l, kounye a ou bezwen pale yo bagay. M wè se mache w ap mache kraze atis, mache pale tenten sou atis pou w ka fè views, paske m tande plan sa w genyen. Plan Leroy, se antre, se vini, si DJ Boulèt ap mennen, li tonbe di yon kaka de DJ Boulèt. E Tony ap mennen, li di yon kaka de Tony. Entèl ap mennen, li di yon kaka de Tony. Sèl nèg li pè e Fantom. Sèl nèg li pè e Fantom. Bavenski mete misye sou pewòl, misye rele tout ti blogè yo, l fè yon lòt gwoup avè yo, l di yo, e mesye, e fò n fè bay kòb la nan mounda Bavenski, fò n fè Bavenski e peye nou dòbo, sesi pou l ka fè plis kòb li menm.